Pa bliye abòne avèk videyo an, avèk chanèl yo. M di nou, nou sou YouTube, nou sou Facebook. Abòne, abòne, abòne. Paske gen gwo bagay ki pral fèt sou chanèl yo. Lanmou di m, e de chanèl sa yo l chwazi pou l pase mesaj pou Ayiti. E poul m ap ba nou, m pa t vle ba nou poul nan bagay lanmou yo non frè. Ou konprann? M pa t vle met sekrè lanmou deyò. Degaje nou, ale abòne avèk chanèl yo sou YouTube, se Jezikri se vrè chemen. N ap jwenn Lafwa an Dye sou Facebook. Abòne, paske epizòd yo gen pou yo sòti. Epizòd 1 an pral sòti. Nou tyen aske se pa moun ki pral voye l ba nou pou moun ap vin di nou, hey, nou pa konn sa tande lanmou ap koze ak Ayiti la, bagay sa yo. E bèl bagay wi. E bèl bagay nèt. Nou konnen fòk nou travay, ou konprann sa m di w lan. N ap travay la. Not ready? Ok. Ou konprann? N ap travay. Timoun, tout Ayisyen, m ap mande tout Ayisyen, kouri, kòmanse abòne avèk chanèl yo. Kòmanse abòne avèk chanèl yo sou Facebook, sou YouTube. Pral gen zen. Paske lanmou deside pou l antre Ayiti. Lanmou deside pou l al fè pèp ayisyen chita ansanm. Afè nou, si nou pa al abòne, premye epizòd lan pral tonbe ki se lanmou pou Ayiti. Epizòd nimewo 1 an pral sòti pa lontan. Si nou pa abòne, nou pap ka jwenn li. Degaje nou, kouri abòne avèk paj yo. Abòne avèk paj lan. Jezikri se vrè chemen. Sou YouTube, tande byen wi. Jezikri se vrè chemen. E kreyòl li, ekri l an kreyòl. Jezikri se vrè chemen. Sou YouTube, sou Facebook, n ap jwenn Lafwa an Dye. M byen di nou. Ekri tout lèt yo an majiskil, kapito, ok? N ap jwenn chanèl yo. Epi nou, lè epizòd nimewo 1 an tonbe, ki se lanmou pou Ayiti, n ap jwenn li paske lanmou di m e sèl li k ka delivre Ayiti. Timoun, si nou pral tande kòman lanmou ap koze avè m, frè. Kòman lanmou pral ban m mesaj pou peyi Dayiti, timoun. Timoun, piga nou jwe, piga nou jwe. Timoun pa jwe. Abòne a chanèl la, timoun. Abòne a chanèl la. Timoun, gon zen la, si m te kab, m te moutre nou. Men m p ap kapab. Men m ap fè yon kou kanmenm moutre nou. Timoun, si m te ka fè yon kou. Ok, m p ap kapab. Timoun, m p ap kapab. Nou pèdi zen an. Ok, guys. Abòne a chanèl. M vle tout Ayisyen. N ap pale avèk pèp ayisyen paske lanmou di m e avèk pèp ayisyen l pral pale. Li pa pou lòt, li pa vini pou lòt pèp. Pou Ayiti. Pou peyi Dayiti. Epizòd 1 an pral tonbe, lanmou pou Ayiti. E lan epizòd 1 an, lanmou pral kòmanse bay mesaj li pote pou Ayiti yo. Ok? Ale abòne, paske lè epizòd lan tonbe, pou se pa moun ki pral voye l ba nou, pou se pa moun k ap di nou rete, nou pa moute sou paj Lafwa an Dye e sou Facebook. Gen zen, lanmou ap koze avèk Ayiti, lanmou pral antre Ayiti. Lanmou pral met tout Ayisyen chita ansanm. Ayiti pral pati sou yon lòt ray paske lanmou di e sèl li menm lanmou ki ka devlope Ayiti paske kote ki gen lanmou se lapè e lajwa. Nou konprann? Degaje nou al abòne avèk paj yo. Retande videyo an pou n ka tande byen kòman n ap ka moute sou YouTube, kòman n ap ka moute sou Facebook. Nou konprann? Pou nou kapab al tande jan lanmou pral koze avèk Ayiti. Jan lanmou renmen Ayiti. Ok. That's everything? Thank you, brother. Yes, sir. Okay, thank you so much. Have a good night, okay? You too. I got you. Okay. Please. Ok. Oh, no drink? You don't have drink? It's okay. You got it. Okay, okay. Okay. Good night. Just drink water or something like that. If you're Ok. Timoun, e travay m ap travay. Nou konnen Amerika li menm, fò travay. Nou konprann? Paske fò peye bil, timoun. Ok. Nou retounen ankò. Ankò la. Timoun, pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne avèk paj lan. Paske m poko ka di nou share, m poko ka di nou kòmante, m poko ka di nou like. Pou ki rezon? Paske epizòd lan poko sòti. Men lè epizòd la tonbe, timoun, share, pataje l. Pataje l, pataje l sou tout paj ayisyen nèt. Paske lanmou vle antre Ayiti. Konprann? Lanmou vle antre Ayiti, timoun. Konprann? Nou wè, m ap travay, se sa, sa e machin mwen, timoun, fò m moutre nou paske e lanmou t ban mwen l wi, timoun. Lanmou fè m kado machin sa. Lanmou fè m kado machin sa, timoun. Pase la, san lanmou pa gen anyen. Ok, guys. Pataje videyo a pou tout moun al abòne avèk chanèl la. Sou YouTube, Jésus-Christ c'est vrai chemin. Sou Facebook, La foi en Dieu. Ok? Ekri la foi an kreyòl, an kreyòl, Dieu an fransè, tout lèt yo an majiskil, ok? Epi, tchaw, tchaw. N ap jwenn, rete veye. Veye lannwit kòm lajounen pou n wè kòman lanmou ap koze ak Ayiti. Lanmou di m Ayiti bezwen lanmou, se sèl lanmou ki ka devlope Ayiti. Nou pataje, pataje videyo a pou tout Ayisyen ka gentan abòne. Lè epizòd la, nimewo 1 ki se lanmou pou Ayiti a tonbe, pou yo ka jwenn li. Paske lanmou di m l ap fè tout Ayisyen nèt fon sèl. Bye bye, guys. Bye bye.